kòman nou ye? Pote yon nouvo videyo pou nou kote m pral montre nou kòman pou jwenn telefòn ou si w ta rive pèdi l oubyen si w ta pati ou bliye telefòn ou lakay, kòman m te ka di sa, ou bliye ou pa t kòde telefòn ou epi ou panse madanm ou gendwa pral fouye l, ebyen men yon nouvo tuto rapid, byen fasil, kòman m pral montre nou kòman pou lòk telefòn ou nan kèlke segonn si w ta bliye l oubyen si w ta rive pèdi l. Ok, pou fè sa, w ap senpman bezwen yon telefòn, pa egzanp, m ap konsidere telefòn sa a tankou se telefòn ki pèdi a, ok? Pou bloke lòk telefòn nan, ou ka senpman prete yon telefòn yon zanmi kèlkonk, ok? W ale rapidman sou Google Store, Play Store, w ale la. Epi ou tape Find my phone, Find my phone, Find my phone. Yo gentan sijere m li la epi ou klike. M te gentan enstale l. W ap klike nan Open. Lè w fin ouvri l, w ap Sign in as guest. Sa vle di konekte kòm envitan. Sa vle di telefòn nan pa pou ou, w ale la. Men telefòn yo bloke a, sa se telefòn ki pèdi a, telefòn ki pèdi m ap bloke a. M ap konekte kont Gmail m te gen sou telefòn sa, telefòn gen ki pèdi a, m ap konekte kont Gmail m te gen sou li a. Ok, w ap mete email pa w, mwen menm sa e pa m, m pa ka kite. Ok. Wè, yn fwa ke m fin konekte kont Gmail mwen an, kont Gmail m te gen sou telefòn ki pèdi a, wè li, l ap moute konsa. Mak telefòn nan ap tou moute, modèl la, konbyen pousan, tout bagay ap tou moute sou li. Nou wè? Si w ap fè l sone, w ap klike nan play sound. Si se bloke m ap bloke l, m ap klike nan secure device. Yon fwa ke m klike la, l ap mande pou m mete mesaj m ap mete pou m di moun nan. Si m ap di moun nan, pa al nan telefòn mwen, pa egzanp. Al nan telefòn mwen, ok. Oubyen si se pèdi l pèdi, m ap di silvouplè, fè m jwenn telefòn mwen, pa egzanp. Si se pèdi, svp, rele m nan nimewo sa pou fè m jwenn li. Nimewo sa, ok. Nimewo sa. Pou ou fè m jwenn telefòn nan, pa egzanp. Ou ka met mesaj pèsonèl ou, wè sa m di w? Eskize, telefòn nan. Ok, e pou mete nimewo w ap mete pou moun nan rele w la, pa egzanp, mwen menm m ap mete sa. Ok. Sa vle di, si se pèdi telefòn nan pèdi pou moun nan rele m nan nimewo sa. Epi ou klike nan Secure Device. Yon fwa ke ou klike la, telefòn sa ap tou, kòd la ap tou moute sou li. Ann ale la. Ann swiv. Beni. Silvouplè, rele m nan nimewo sa pou fè m jwenn telefòn nan. Appelez le propriétaire. Sa vle di, la, telefòn nan bloke. Si moun nan se yon moun ki gen bon kè, l ap klike nan aple, l ap rele mèt telefòn nan pou l fè l jwenn telefòn nan. Wè la, lè w klike, se nimewo pa w la k ap moute la. Nimewo m te mete a. Konsa, si se madanm ou oubyen ou te pati ou kite telefòn ou lakay, ou bliye, ou pa t lòk li, ebyen se mwayen sa. Pa bliye abòne avè nou pou plis videyo. Mèsi.